Chevry. Kòman ye Rudy? Enben, mwen la, m ap gade, m ap gade aprè ou. On di, ou genlè vin pi gwo nèg. Non, m fon ti megri semèn sa. Epi ankò yè ankò, m panse m pèdi yon de twa liv. Ou pèdi de twa liv yè? M panse sa. Sa k pase? Bon, mwen, m te lakay ou lan, yè te vandredi. Jedi m te lakay ou. M pase wè w pandan m ap sot Petyonvil, m tou pase wè w. Apre sa, mwen desann vin nan estidyo a la. E yè maten, lè m tande lapolis debake lakay ou, m pa t konnen si te gen komisè gouvènman, byen antandi, yo di dcpj. E epi, m tande lòbèy, dcpj lakay ou, pwoblèm sa k pase? Ou te, lapolis te di w y ap vin lakay ou? Kòm ou se yon ofisyèl de tout fason, piske w se majistra vil la jiskaprezan. Oubyen se rete w rete w wè lapolis debake lakay ou? Anvan m reponn kesyon an, Rudy, ban pèmèt mwen salye tout moun k ap swiv emisyon an la. M konnen gen anpil moun. E m ap remèsye w tou paske m panse se yon emisyon espesyal jodi a. Paske m jodi a samdi, menm si m pa swiv emisyon an. Wi, wi, jodi a se samdi. M pa gen kou. Men, mwen menm, m ta renmen salye tou sitou zanmi m a fanmi m ki ban m anpil sipò, ki rele m anpil, di fanmi m yo ke m anfòm. E m an sante jiskaprezan, m anfòm. E mwen la. E sè m, frè m, madanm, pitit, tout moun, e anpil ladan yo pa nan peyi a. E so w ka konprann volim strès ki genyen ke m ap pran atravè avèk fanmi m yo. So, e Rudy, pou m reponn kesyon an, m pa konprann sa w vle m fè egzakteman. Ou mande m si lapolis te di m y ap vini, non. Èske w te gen yon avètisman ke y ap vin lakay ou oubyen se rete w rete ou wè baryè w ap kraze, paske m wè baryè a kraze? Non, pa ditou. Ban m rakonte w fè yo rapidman. E m pa konn ki lè l te ye paske m t ap dòmi. Li te ant sizè e setè di maten, daprè mwen, paske m pa gen lè egzak yo. E m tande bwi baryè a ki frape, m tande yon gwo bwi, m pa konn, m potko menm konprann ke se baryè a. Sa vle di se blende a k frape baryè a. Se sa m vin rann mwen kont apre. M tande yon gwo bwi, m sote nan dòmi, lè m leve, m ouvè pòt chanm mwen pou m sot deyò. M kwaze e youn nan ti mesye k ap travay avè m yo, youn nan nèg ki jere tout dosye ki gen rapò avè m, manje e tou sa. Jidon, ou ke w konnen, se yon ti nèg Kanapevè tou, e depi lontan. Epi m jwenn misye ap vin sou mwen panike, misye di m zam, zam, zam. Epi pandan sa m tande bwi bal, gen bal ki tire. Premye reflèks. Fò ta konnen se lapolis kanmenm, paske ki jan yon nèg nan Kanapevè ta pral rive sou ou fasil konsa? Si l pa ta lapolis. Monchè, lè w leve nan dòmi, refleksyon sa yo pa vin vit. Refleksyon sa yo pa vin vit ase. Men premye reflèks mwen se, paske m pa, ou wè lakay la se yon kay ki prèske an vit. So premye bagay la m fè se sòti nan wout dèyè, nan pòt dèyè a, m fè direksyon lakou a bò pisin nan. Epi m sòti nan aryè kou a. Ki vle di, Lè sa a kounye a m poko konn sa l ye, paske misye pa di m sa l ye. Yo gentan tire chen an lè sa a? Bwi bal yo, m gen enpresyon se chen an k mouri lè sa a. M tande bwi bal yo. Epi lè kounye a m ap gade sou. Yon chen ki pa ka mande yon sourit non. Yon chen, chak jou m esplike w, ou menm lè w vini ou te konn pè l tou, apre sa w vin rann ou kont, ou vin rann ou kont se yon chat, se pa yon chen. Se pa yon chen ditou non. E men se yon chen. Yon bèl chen men wotè men. Yon bèl chen men ki pa la pou atak. Menm jape yo p ap jape. E lè m vin rann, sa k vin fè m konnen ke se lapolis, se paske lè m gade nan mi dèyè a, mwen jwenn ke tout kay la ansèkle, e m wè de inifòm polis. Men pa bliye tou Roudy, inifòm lapolis poko vle di lapolis. Wi. Men diferan kalite inifòm, epi lè m di sa, mwen rann mwen kont ke sa li petèt se lapolis, m ap jije. Epi se lè sa a, mesye yo avanse sou mwen, pwente, yon 4 ou 5 mesye k rive kote m ye nan aryè kou a. Nan espas dèyè a, nèg yo pwente sou mwen, epi mwen di nèg yo se majistra, epi yo di m, yo di m. Yo di w yo konnen? Yo pa di m yo konnen, yo di m avanse, m avanse al jwenn yo, yo avanse epi akonpanye m, m retounen anndan an, nan bò pisin nan. Yo pa t vyolan? E, bon, agresif lè nèg, tout nèg pwente zam yo. Men a la minit ke mwen vin jwenn yo, yo gen kontwòl mwen, e tout pa, nèg yo te vin trè pwofesyonèl. Yo mande m, yo mete m chita bò pisin nan, kote ou konn wè m konn chita. Nèg yo mete m chita la, epi yo tann yon ti moman, yo di m pran ti pasyans vin la, epi nan 2, 3 minit, mwen jwenn 2 mesye an vès ki rantre. Epi 2 mesye sa yo vini, epi se lè sa mwen rann mwen kont ke se lajistis. E yo pa prezante tèt yo, yo di m se lajistis ki la, epi m di l ok, pa gen pwoblèm. Epi m di kòman m ka ede yo? Men lè sa a, m poko konn sa k pase, paske m dèyè a, m pa konn sa k pase devan an. M poko konn si chyen an mouri, m poko konn tout bagay sa yo. Nèg yo di m ke yo ta renmen, yo pral, yo ta renmen fè yon pèkizisyon, fouye kay la, e pou m akonpanye yo. M di. Yo te gen manda nan men yo? Non, pa t manda. Bon, yo pa t prezante m anyen kòm manda, man. Yo jis di m ke se lajistis ki la. E gen youn ki prezante m, yo di m se lajistis, m pa poze twòp kesyon. Yo mande m si m ka, m di avèk plezi paske m pa gen anyen pou m kache. Epi, men, pandan m ap pale w la, mesye yo te deja anndan kay la deja, te gentan gen polisye anndan kay la. So, yo menm lè yo vin vini, yo mande m akonpanye yo pou y al fè fouy, epi ale yo fouye 4 chanm. Pami lèkèl nan 4 chanm yo jwenn fizi e polis sekirite yo. M te gen 3 fizi ki nan kay la, avèk minisyon, avèk dwòn, avèk, kisa ankò, avèk de radyo kominikasyon ke w ka achte nan nenpòt makèt nan lari a pou te fè sèvis, pou m te fè sekirite m. Epi, se sa, men pa t janm gen manda. Men pandan mwen te la, yo te mande m, yo pa poze m okenn kesyon. Yo pa pale avè w ditou? Sèl bagay yo mande m, yo di m rakonte fè a. Ki fè pou rakonte a? Sa w wè m ap rakonte w la la. Epi, gon grefye k ap pran tout nòt yo, k ap di tout sa m ap di yo, epi yo mande m siyen l. Men pandansetan, gen avoka ki vini deyò a, epi yo di m. Avoka pa w? Bon, avoka pa m, men avoka meri a tou, paske pa bliye se yon majistra m ye. Wi, wi. Epi yo mande m rakonte fè, pandan m ap rakonte fè, avoka yo vin, yo mande m si m rele avoka, m di m pa ka rele avoka, m pa gen telefòn avè m. Telefòn mwen pa nan men m, m pa ta ka rele moun, nou rann, nou toujou avè m pandan tout tan sa, nou wè m pa gen telefòn. Epi yo di m, enben se pa avoka w, m di bon m sipoze se avoka m, men m pa konnen, e pa mwen k rele yo. Lè yo vini, mesye yo vini, epi lè yo vini premye bagay yo mande, yo mande komisè Pèkizisyon? Yo mande manda de pèkizisyon, poukisa fòk gon manda. Epi te gon gwo diskisyon ki eklate ant avoka yo avèk moun ke m vin konprann ke se li menm ki komisè gouvènman an, paske m pa t konn kiyès li ye. M poko janm rankontre komisè gouvènman sa a. Misye fèk moute tou, se yon nèg petèt ki la an septanm yo konsa. A, bon, posib, men se premye fwa m rankontre l. Mwen te konn ansyen komisè gouvènman an, men se premye fwa m rankontre l li menm. E se la m rankontre l. Pandansetan, m tou di l sa tou, wi. M di l, èske ou rann ou kont ke ou komisè gouvènman, men ou poko janm rankontre premye sitwayen vil ke w ap travay ladann chak jou a? Misye di m, bon, li te ka lekontrè tou, li te gen dwa ou menm tou, ou te gen dwa vin kote m pou mwen. M di, mwen, sa w di a trè posib, men pa bliye ke se nan jiridiksyon m nan ke w travay plis, epi se mwen menm ki la avan w. So, nòmalman se ou menm ki te dwe prezante tèt ou. Ou gen 1 an la? M la depi 24 desanm 2020, wi, m pral gen 1 an le 24 desanm. Epi, se konsa bagay la ye, men, jiskaske nèg yo ale, m pa, yo mande m, yo mande m, yo di m ke gen 2 kay sou kote a. Nèg yo te gen anpil enfòmasyon. Gen 2 kay ke m abite nan 2 kay, m di non, m abite nan yon sèl kay. Mwen gen yon zanmi m ki abite akote a, e m al nan kay sa ase souvan. Lè m p ap fè anyen, m al la, m rilaks, se la m konn resevwa moun menm la lè sa. Epi yo di m si yo ka fouye kay la, m di bon, sa se pa mwen menm ki mande nou si n kapab. E kay la gen yon pwopriyetè, pwopriyetè a la, e yo di m si m ka akonpanye yo. M di wi, m ka akonpanye nou, men se pa mwen k ap mennen nou rantre non, n ap mande pwopriyetè a si l dakò pou nou fouye kay li, ke yo fè. E ou konn kiyès ki pwopriyetè kay la, m pa bezwen nonmen non l. E ke yo fè, e ke mwen m entwodui l, m di men, Men mèt kay la. Men mèt kay la. Men fò m raple w yon ti bagay ki trè rapid, m tèlman pa konn kiyès ki komisè gouvènman, paske gen 2, gon jij, Levèque, ki te la, se non sa m retni, ke m vin tande apre, m pa konn si se vre, ki pa nan jiridiksyon sa a. Li pa nan jiridiksyon Pòtoprens lan? M poko gen konfimasyon sa, men se sa m tande, ke li pa nan jiridiksyon sa a, se Site Solèy li travay, men se de bagay ke m pral gade si se vre. E m di yo, te gon konfizyon, paske mwen m ap pale a jij de pè a, m panse se li menm ki komisè gouvènman. Ou panse li komisè gouvènman? Se lè sa a komisè gouvènman an esplike m, non, se mwen menm ki komisè gouvènman an, misye se yon jij de pè. Epi m mande yo non lè sa a, misye reponn mwen Fanò, yon bagay konsa. E komisè gouvènman, epi lòt jij la di m se jij Levèque, m raple non yo. Epi m di mesye yo, kounye a m rele mèt kay la, m mande yo, m di yo men mesye sa yo, e men jij la, lajistis ta swete e vin lakay ou paske yo di m gen dèfwa manje m konn sòti nan kay sa tou, gon relasyon ant kay la, misye di avèk plezi pa gen pwoblèm. Yo rantre, yo gade tout kote nan kay la, m pa konn kote paske m pa akonpanye yo, paske m di se pa lakay mwen, m pa gen pou n akonpanye nan sa. Men sa m vin rann mwen kont ke yo pa jwenn anyen, yo jwenn on zam on pwen, on zam de pwen, e ke yo remèt apre, paske zam nan legal, li gen tout papye, li gen, yo remèt li apre, sou lòd jij Levesque. Polisye yo te gentan pran l pou y al avè l, men jij Levesque mande pou yo rann zam nan, paske zam nan te kòrèk, li gen tout bagay li. Se jounen an sa, se te yon jounen ekstrèmman difisil pou mwen, paske mwen menm nan tèt pa m, m pa konn sa k pase a, jis kounye a m poko konn sa k pase a. E mwen menm mwen panse se yon bagay ekstrèmman politik e se yon bagay ki, e se yon bagay ki te petèt menm te la pou atenn vi m, paske si w ta. Se sa k fè m kouri bay li la, m t ap kenbe l, m di non m pa ka kenbe l, paske m wè l, m di piga nèg yo se asasinen yo vin asasinen w. Ah, m pa konn sa k te ka pase. Epi pou yo di echanj de tir epi ou mouri nèt. Monchè, se lanati. Se sa k fè m kouri bay li. Se lanati ki te la paske pa t gen polisye ki konn ban m sekirite nan de twa fwa yo. Yo pa t la. Lè yo jou off yo, yo pa t la jou sa a. E majorite ladan yo se ti mesye ki leve nan men nou Kanapevè. Ou konnen ou konn abitye wè yo avè m. So, men fò m raple w tou ke m gen plis ke depi out apeprè, m pa gen sekirite kòm majistra. Yo te, yo te, Kot polisye k konn avè w yo? Yo te relve tout polisye yo, fè yo tounen nan udmo, nan baz. Se de polisye ke m te, ke lapolis te chwazi, te mande m chwazi, epi yo ke te mete avèk lameri. Men pou yo te mete yo avèk lameri, fò yo te mete yo nan jiridiksyon an. Yo te, se de moun ke m te pran diferan kote, men yo mete yo anndan udmo. Lè, lè. Lè parezon moute, li retire tout moun sa yo? M pa konn si se lè parezon monte, paske m. Men w di out, se an out parezon moute. Men m pa vle di l konsa, m pito di l lè prezidan Fritz Jean pa kowòdonatè ankò, yo retire tout polisye yo. Yo retire tout polisye. Men menm Fritz Jean pou tèt pa l tou li menm la, li di yo te retire swat li. Se egzakteman. Mwen menm m pa t genyen ditou. Yo te retire tout, e te m pa, pou m te klè, e m te pale avèk udmo e tou sa, misye te menm di m ke m gen dwa chwazi 2 ou 3 nan nèg yo pou vin fè sekirite. Mwen di nèg yo se polisye yo ye, se jandam ke yo fè djòb jandam yo. Mwen menm m ret la paske mwen m pa gen anyen pou m rantre nan dosye sa. Paske m te konprann ke se te yon bagay politik tou ki fè yo te retire sekirite m yo.